Gwo resèt pou retire sa k rele nanm, lè w santi w gen bagay k ap mache nan vant ou, nan kò w. E m pral ba ou yon ti resèt tou senp, epi apre sa, pou w jwenn yon solisyon avèk sa. Kisa w ap fè? Kèlkeswa l te timoun, li te granmoun, e kisa w ap fè? W ap leve yon madi maten. W ap leve yon madi maten, w ap bezwen gen yon ti siwo. Nenpòt demi ti kiyè, li pa bezwen gen anpil. Depi se ou menm tankou k ap fè l oubyen yon timoun, leve nan maten, nan 6 è nan maten, epi ou ka bay timoun nan bwè yon ti demi kiyè siwo oubyen yon ti kiyè selon gwosè timoun nan. Yon demi kiyè oubyen yon kiyè. Epi kounye a la, sa w ap fè? W ap prepare 7 fèy medsiyen beni, ti medsiyen beni piti a. M panse tout moun ap konnen kisa m di a. Ti medsiyen beni, ti medsiyen piti a. Bezwen 7 fèy ladan. W ap pile l. Epi w ap pire l, w ap pran dlo a. Dlo w jwenn ladan. Ou pile l, ou pran dlo a k ladan. Epi kounye a la, w ap bezwen yon bwat lèt pou mete ladan. Epi apre sa, w ap chèche savon lave, savon nou wè yo konn lave a. W ap pran 3 ti moso, 3 ti moso piti ki ka nan gwosè sa. 3 ti moso piti. W ap bat ladan. Epi kounye a la, pandan w fin bat dlo ti medsiyen beni an avèk bwat lèt la, selon gwosè moun nan, se t on granmoun, yo ka mete 2 bwat lèt ladan. Yo ka mete 2 bwat lèt. Epi kounye a la, epi ti savon lave a, ti kras, ti kras savon lave a, mwen di. M pa di non pakèt savon lave non, piti ti kal, 3 ti piti ti kal. Epi w bat yo. Ou bat yo ansanm. Si w vle, ou ka ajoute yon grenn ze peyi. Li pa fòseman, men si w vle ou ka mete yon grenn ze peyi ladan tou. Si w pa jwenn ze peyi a, fè l avèk sèl savon. Si w mete ze peyi a, pa mete savon. Si w mete savon an, pa mete ze peyi a. Ant yo de sa, sa w pi renmen an, w ap fè l avè l. Epi w bat li. Ou bat li. Epi pandan ou fin bat li, epi apre sa, e m panse gentan gen yon 30 minit ki pase sou siwo a ki sot bwè a. Epi kounye a la, sa w ap fè? W ap bwè medikaman ou fin prepare a. Epi ou fin bwè l, epi apre sa, ou fè yon moun sekwe vant ou. Fè yon moun sekwe vant ou. Epi yon lòt kadè, tout bagay ok. Alò m panse eseye fè l, epi apre sa, na di ki rezilta nou jwenn. Paske sa se pa yon bagay ki gen mank ladan. E pou fè l, tout bagay ok. Epi pa bliye abòne avèk paj la, j'aime, kòmante, epi pataje videyo. Antouka, m ap tann rezilta n ap pote pou resèt sa. Pou tout moun di wi ok, nou jwenn solisyon avèk jan de pwoblèm sa yo. Ok. Dakò, mèsi, m ap tann nou.